Informasyon fol kler, pou la polis di eske lte fè operasyon, men ki natu operasyon, men ki sa lte fè en realite, eske te gen affontman, konbe ban di k tombe, konbe ban di k yo arete, bon la polis di ke li rive nan, chef, nan base gang sa vyen, pou ni an la, ki, eske gen unitè ka prete la pou konsolide base la? Ken, sa la polis di, se, se ta le an sotan de vene, si pa gòk ken operasyon k fèt ma küs, e w kon sak bel la? Le magal la envaye rezo sosyal yo, pabliye, screenshot ap fet. At si ki sa New York Times te mette deyo, screenshot ap fet. Pase sou aksyon ki te pase yo os Etats-Unis. Mou mm -hmm. kopren? Ebyen, eh Marcus remonte sou page la polis la. Depi ye, sou a ou getan suprime barikonsan. Yo e fase se pos la wè. nan Departement Latibonite, nan Operasyon Tapmene nan Savien, risye bandi mortalman blise, e pa mi yo yon fam. Okay. E gen yon zam, yon gro zam, e batizam piti, yon zam ki gen gro chaje an ba vant, yo e arrive se yisi. Bon, mm -hmm. nou sot pal ansam avek Dezi ouvenes la, Dezi ouvenes esplike nou, dok, se li menm ki jen wak zore nan Departement Latibonite, e depi yer, sa te la ge grok konfisyon bon kote moun nan departement ki di men, sa la polis ap ba ouken, be la, si pa ge operasyon pou ki sa la oumonte sou page la polis, yo wè ge operasyon k fèt? Eske goun dezyem sa vi nan, nan la timonit, yo pa konè? Bon, kounya la, si se sa la polis fèt, eske, si pa ge operasyon, men yo la nan zona, yo patan de kout bal, yo patan de ouken operasyon fèt, epi, yo di, ge operasyon kounya, pa ki sa yo pral pase pou baye la polis informasyon sou bandi yo. Ouais. Paso pa ka djon bagay, ebi kounya la nan zon nan son lot realite gen. E non selman sa tou, len ga de imaj ki te poste ya Marcus, mar konen si kote gen tan oueli, bom, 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 meteli si, me sou ekran gason. Bom, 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 meteli sou ekran, en mouman. Asi, len ap ga de imaj la polis poste ya, sa te pousse nou al gade, al, al mene plis anket, monte mm -hmm. sou kou, goye se cheke pou nou we, ki sa bagay la e? Eske nou pa pre nan, nan fotoban katedral? Mm -hmm. E bine, gason pa mwen, imediat man defin fuyezo nan kalalou, nap gade nou we fotowa, ou oh, ou, oh. len monte sou kou go, e bine nou ta pre al kwaze, ansam avek, men mi maj sa, bon. Ok, mm -hmm. imaj la la, e an, an ou mette li, yon fason pou zanm yo kapab bi bien kompran, sa ke nap eksplike. Ya. La, sa se imaj ke la polis poste ya Marcus. Men, mm -hmm. piye sandal, sof ke ou konen pou yo mette frame, yo modifiye li, etc. Men, le wap gade, lot foto orijinal la, an palan de foto sa, la, la, Sa se tout foto anet. Mm -hmm. Esko wade koze? Sa se oh. tout foto anet. Mm -hmm. Sa se yon aksyon ki pase nan peyi les Etats-Unis, yon fisiyade, sa genye plizye lane. Mm -hmm. Bon. Koun ya la. Gen moun ki fe koupren ke e, la polis ka toujwa bayon informasyon epi li cheshe yon foto sa nou kapap di ... yon fote ilistrasyon pou l'explike, me sa bagay la ye men. Yeah. On ah, le jande. Exactement. On mm -hmm. estitisyon takou la polis, pak ap fem sa. On medya, ok. Et d'abitude, si son fote ilistrasyon, nan an ba teks la, yo kon toujou make, parce gede moun ki kon pran fotowa pou, pou a, kom si, pou eksplike aksyon an ki pase. Ouais. Me imaj kemge, me pov kemge, An ba tekst la yo kon tou ma ke sa son foto-illustrasyon. Pe la polis nasyonal baka nan foto-illustrasyon bo dje pa pa. Non, franschman ma kus, yam sezi moun de. Bon, yi... E, bon, komunike de pres la polis sa ka permette ke gon foto-illustrasyon. Me fwa fo identifiye kom foto-illustrasyon. Kla ou le lejant la. E sa se youn, dezemman tou, e fwa kli, mba wè rezon ki fè ke lo bije travay foto wa, si se pou ilustre, on... Information si c'est pour servir comme légende. Photo a pas d'obligé de travailler. Donc, ou qu'après photo exactement gentil qui rappelait on fait que t'es arrivé, on côté et ouap ouap comme tel. Donc, je dis, et, et, et comme on légende. Donc, on dit qu'on bon, telle photo soit tel côté, nous utilisez Ça fait tout côté, il fait un cas de communiqué de presse, il fait un article de presse qui a écrit. Donc, là jusqu'à présent, c'est pas empêché. Mais, quand a utilisé San oken e, e, ilustrasyon, san oken notifikasyon pou di ah, so ke a, sa so foto kemte, alo ke mwen pran, la li vi non problem. Se la li vi non problem. Sa dek a toujou rive ke se pa nan, ba, sa vyen, e ke sa rive, men ou mwen la polistik a genyen, e ase le probite pou li di nou konsake, fa la polistik le ave nou pou li di nou konsake, foto sa, men ki kote le soti, osi sempe ke sa. Men ki kote l soti, poske sa ka rive ke la polis, non sol men pat men nan operasyon gwo pou et, men li rive kan men e progresye, poske sa gen el ton to nan faz operasyon, ou ka progresye, ou ka pat gen, pat nan affontman avèk gen, men ou progresye. Men ke la polis ba nou verite ya. Ke la polis ba nou verite ya, mba kwa la polis ka rentre nan logik de ba an seri de informasyon flou pou fè moun interpreti. Fò la polis kle, informasyon fò l kle, pou la polis di eske lte fè operasyon, men ki nati operasyon, men ki sa lte fè en realite, eske te gen affontman, konbe ban dik tonbi, konbe ban dik yo arete, konbe ban dik depenalizasyon, de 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 si. men bref, mba se ko kompren, moun yo gen iti ide payo, men yon nan bagay, e, keman pou rappele a chak fwa foko, se konviksyon pam, mm -hmm. montre san, vie sandal, <laughs> Montrer boyo Montrer AR15. Montrer Negev. Negev utilisé dans quatre batailles contre la police. Donc, maxam, calipzam, pas important. Mwen. Non, d'accord. Ça qui vraiment important, moi, je ap toujours rappelé la police ça. C'est l'homme où la police récupérer le territoire. C'est l'homme où la police déguer groupe gang yo, li monte sur le territoire et puis les saisi de matériel qui est extrêmement important que bandiotes qu'on utilisait pour yon soit contrôler les populations soit à des ou bien faire des exactions sur les populations aussi simple que ça parce que ça qui que ou pas river dans l'affrontement à gang ou pousser ou par contre ou pousser yon. donc pousser ou déjà mettez ou hors de base yon. Son progrès que lié Oui, ils sont pas en avant. pas. faut la police d'accord que, ke... et des fois, c'est progrès au cas où de lui, mais c'est pas un paraît qui est couru à le vulgariser, montrer qu'il est capable. Tout le monde connaît position par rapport à la police, là, et tout le monde connaît la position que la police a par rapport à l'opération, est-ce qu'elle a capacité, est-ce qu'elle n'a pas des pour le mener. Même parce que la police a fait de petits coups. E takou son prosesus, ou li fon ti kou, la progresè, la pe evolüe, la pe evolüe. E pi, petèt la, me a kapap fè plus. Bon, la polis di ke li rive nan, chef, nan base gang sa vyen. Kouni an la, ki, eske gen unitè kap rete la pou konsolide base la? Ken, sa la polis di, setan se le an sotan de vene, si pa gòk kèn operasyon k fèt, Makis. E w kon sak bel la, le baga la an vayou e zo sosyal yo, pabliye, screenshot ap fèt. at si ki sa New York Times te mette deyo, screenshot ap fet, pase sou aksyon ki te pase yo zétans uni. Mou mm -hmm. kopren? Ebyen, Marcus remonte sou page la polis la, depi yè sou a ou getan suprime barikonsan. Yo e fase se pos la. We. Bon, wè, ouais. sa, sa bay rezon pou moun kwe ki la polis lan te nan fe fake news. Bon, e re, lè nou wè, mè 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 G e mwen montè mw sou page la polis la, epi gar son mwen, pwemye bagay mwen fè, mwen rekod li. Ok? Mwen mm -hmm. rekod li, parce sa ka pa brive yo fin defase, la bre sa yo do yo pa jam poste bagay kon mm -hmm. ba, sa. Bay, sa yi se nou ye gar son mwen. <laughs> Bay, nan bayi da iti, si ma küs mwen toujou dil. De fwa gede bagay yo panse, ki pata ka chan mwen rive, men toujou panse le chef ton yo ka fel. Wala m pap douten mèm pou 3 segonde sou yo. Wala m konè yo m lev avè, wala m moun kap eksplikem ki moun yoy. Ebyen Marcus, m rekod videyo. Wala m rekod, e informasyon, paj la polis, etc. Lèm fin rekod li, eby mal chèche informasyon sou kesyon atik ki te soti par rapport sa m avèk foto wè. Lèm fin rekod, eby konè ala, mal m refrech. Ou fèche page la polis la, mm -hmm. pos la disparete. <laughs> <laughs> bon, ki te mwotre zanmiyon, fide wala ou makis. Fòm fòm mwotre zanmiyon, se ekstremement important. Eske la polis la genan foulay, eske la polis la genan fè fèk nous, jan ki ou sote eksplike wala. E... Makis Gasson, mm -hmm. sa se page la polis nasyonal da Haiti. Ok? Mm -hmm. sa se informasyon an, yo okay, ke yo te bay, sa se foto an, piye sandal, etc. E Et pi la, sa se toujou page la polis nasyonal toujou. Mm -hmm. Ok? La, parce, le wabri kond, la wap akad jous pran, me se ti bout informasyon, fò defile pou montre ke sa se ansan bopirasyon la polis te fe deja, nou ta mm -hmm. montre ye, la polis pran bobon gazpe, seman map madè aske la polis gen resiklajj.

Ok, mm -hmm. sa se zam yo sezi. Sa se informasyon la polis patajye. Mem zam. Men, yo te ka vire, yo te ka vire foto a balon lot. <laughs> mm, yo, te, yo te ka, ka vire foto a, woui ma akuse, se pi fon jan, entre nan photoshop, retire pie sandal la. Popren? Men, se pa ki sandal la, pa gen bodi? Non, mon chè, yo te ka just montre zam nan selman, ou bien, yo met ton lot pie sandal. Ou la? Se pe san dalak fe moun nou, kwe kug. Se madan bandik ton be. Se bandik ton. La, makus m oblije fon screen. Alon fon screen chat, fon krimbe foto avèk tout. Informasyon, page, etc. La polis, talèb yo padou, se ou mèm ki kou la fò. Pase denye tan yo la. Si yo kabanoun kon sa, m mbak, bakoun souwe sa. Chef polis la li mèm. Bon jom mwen koule liye pwanda denye tan yo la. Bayan pou nou. Kite neg la fuko, ba, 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 ba misyon brek sou sa. Non, mba bali brek. <laughs> la misyon brek sou sa. Mwa misyon se, misyon se, misyon se, misyon se blitch, men nan ba misyon brek sou sa, kite o li. O, o, bleach, oui, security, si nan nan, ou ite met blitch, oui, men foy bay sekiriti ya. Kwen yasi, ret el disparet nan men nou nan yin sekiriti ya. Ou ka komren? Nou ka pcheche mm -hmm. la polis la e putan, san al tobe sou li a e pali. Pwase san te rekonnet la lget a fin blan nan men nou, man kriz. Mwen konen ke, wèpon wèm ti sa, yè, mwen te prantan sou rezo a, mwen mm -hmm. dap pala mwen zan mi avan, e pi mwen dave se gade, eske se oh, la polis ki problem nan, ou bien se leadership nan la polis sa ki problem nan? Voilà. E, mwen, mwen, suite a sa, mwen gade sou rezo a, <laughs> mwen tombe son video ki di mwen pil bagay. Mwen mm -hmm. sonje sou LB, ki mwen te kritik an pil, mwen pou la LB ale, mwen vat katan pou mwen te pousse doul. E, msonje sou elbe, alo le mwen videyo wap wap aple mde sa, te gon operasyon ki tal menen nan bas vite lom. Uh -huh. Msonje le sa gen swat, bas msonje ex ex exaktman si utak tela, men se plis swat ki wote mette devan uh -huh. nan videyo. Efektivou. Map gade nan ki nivou nek wote progresen nan kwa de bouke, eh, nan taba, nan taba, oh! se tou bay, eksepsyonel. Ah! Map souje nan bas, obay, oh! na epok sa, vite lom se preske padon tapmande epi fe mwenas. Eksakteman. Talman negote pogrese et talman negote mm -hmm. rive louen mm -hmm. pa jam kont sakte pasek feke operasyon sa li men li patra posib. Talen makus. Bon mfon bon pose sa. Ouè la, talen. Oui. Souje mm -hmm. sotap diwi. Oui? oui, oui. La se, se rifreche. Mwen al rifreche page la polis la koun ya. Ouè mm -hmm. la al rifreche. Ebyen men koun ya men informasyon kwen te premi aget an dilip. Informasyon mm -hmm. la polis te bay. Sou operasyon le fè nan sa vyen pa la ankon. Iba non, la ankon. Mais... La polis kompren ki, otomatikman ki aksyon sa aposi, se ke li d'akor pat ge operasyon. Non, d'akor. Pase, te gen posibilite pou ke o te modifiye teks la. Eksakteman, se suprime teks la, ou donk suprime informasyon, e de pou suprime informasyon, ou d'akor, kom moun ki ba informasyon, te l'informasyon nan jamèz eksiste. Kler. Pat son okay. ge okay. ba rekonsa. Ça veut dire opération, elle pas de jambes fait vrai. Et ça oui, eu la police, d'accord. Donc, si la police comprend la communication, ou bien le monde qui est responsable communication de la communication, la police, là, s'il comprend la communication bien, la connaît, ça veut dit que pas de opération vraie, la police s'est trompée. Donc, ça veut dire la police n'a pas Et bien, moi, non, c'est à partir de d'actions causées. Donc, si je fais une information, donne. Information officielle. oui, sou la page la polis servis de komunikasyon la polis la, si kom e si la, e la donc il konsek... y a si, il parle il y a un voie la polis la si mwen film bay sa kon mwen formasyon sa fe di mwen foun tretman mwen formasyon avan e bi mpubliye si mwen kal deja rive nan tretman mwen formasyon sa fe di gen formasyon mwen kwa la don e mbay sa pou mbay la lè mwen i ve kon yaman pe fase sa vle di ke enf... mwen te trompem e le pi gen mwen te trompem sa vle di ke Et pas ça me dit, il n'a pas existé. Ou bien il si n'a pas existé. Ou bien s'il existait, et peut-être si on l'a déjà c'est ce n'est pas comme ça, il n'a pas Et c'est une grosse faute pour la police-là. Et c'est parce qu'on ça a affaibli la police-là de plus en plus. Et pendant la police là fait, tout gang gangna a pris, l'a renforcé tête-là. Clair. Parce que le, la police n'a pas campé sous un lien. Même on communique la police-là, l'a trompé donne. Et une baille que la police doit comprendre, c'est que la guerre, <coughs> que a mené contre la guerre là, li une guerre de communication. Donc, d'abord, tomber dans la communication, tomber. Deuxièmement, li une guerre psychologique. Comme on a pour communication, psychologiquement, tout va face à Ganguyot. Donc, c'est ça pour la police comprendre. Parce que pas qu'il monde qui ne pas. Moi, je ne comprends pas, la police n'a pas fait ça. La police connaît très bien que, depuis l'échec dans la communication, c'est un gros pilier qui tombe. Claire. Parce que les gens qui ont joué sur les réseaux sociaux comprennent ce qu'est la communication. Et ils ont employé des gens, ils ont pré consultation. Et en pile travail que les gens ont fait sur la population, ils ont 80% existé beaucoup plus dans la communication que Théâtre. Claire. Parce que les femmes ne peuvent pas oublier tout, Marcus. Les ont un mm -hmm. policier ki policiers qui prend gro, gro formation gros pa nan Panama, d'Haïti, Équateur, États-Unis, Colombie, etc. Si tout ça qui était participé dans question, tout y président Jovenel Moïse, côte policiers, ça y est. Policiers, ça en est dans la gang. Parce que pénitencier national, et non seulement ça, tou, tout, gagne prison civile quoi des a été écrasé. Tout le monde, ça Parce c'est une série de criminels notoires. Nous serions de gros têtes. Tout, tout, dans le on gagnon basse gagne-là. Vous voyez ça, M. Policier, ça, mm -hmm. qui ont sécurisé le président. Ce n'est pas n'importe quel policier, ce n'est pas un petit policier administratif, c'est un policier qui mm -hmm. fait partie de diverses unités d'élite dans le pays. La bataille qu'a fait là, c'est pour une si petite bataille qui petit non? Nous ne pouvons pas dire chef à chef, vous, Marcus. Yeah. <laughs> Donc, e, je me d'abdita le... Ya. Mm -hmm. Moi, fini par croire que tout ça va priver la police là. là C'est institution malade. Claire. Avis, quel que soit chef et, et police, vous mettez là, déjà vous mettez là, sans laisser même bagarre là la cabine. Parce que moi, je ne suis sur LB hier, je ne regarde pas la vidéo. Et moi, je suis très critique envers LB. Uh -huh. Donc, moi, je suis parce que nous sortons si nous nous côté, nous faisons éviter l'homme pour un bois à boulis. Claire. ce que la brille, la brille, elle a Jiska aske se menas la fe chak jou, poske nan sityasyon kote lte yia, lte vreman, e, yo te vreman pa kule, monsye. Sa vezi ke, mab gade operasyon film, mab gade sou at, ki venon se yi de zon, kote yon pa, yon te kapans, yon te kapase, nou? Yo te tap evite lò, mou kon sa ki ta vral fe operasyon, yo kape ma kis. Mba kon sou at lò ou, Ou rap lo sak te fe operasyon. Yo rentre nan bas vite lom. Yo kraze kaj. Yo pre mot. Yo fe vite lom kouri pre raje net. Raje net. Raje net. Mab gade liye kote la polisye. Yop travesse rivye. Mm -hmm. La polis te bie lwen wik. Sa vite lom ki te met ton voice de yon. Di elbe sou pa krape operasyon. Ou konversasyon te kon gen map met voice yo de yon. E depi le sa bagay la kraze plat wik. Rap lo. Pase ke depi... Depuis le commencement, alors pour me dire, depuis le LB prend tête police, la, tet, tet police la, remplacé et remplace Léon Charles, l'homme dans diverses conférences de presse expliqué que monsieur était dans Fantôme 609 en Samavel. Oui, mais. Donc, vidéo ça Je comprends tout. Mm -hmm. Mais même Léon Charles, que je pense, que je toujours oui. c'est pire chef de la police qui passe dans cette institution. Hein? Mm -hmm. Mèm li mèm li te fon, li te fè 2 vye ou 2-3 vye operasyon nan baz kat sa ma ozon. So non, non, il mèm li te rentre, efektivman, li te rentre an, 2 baz kat sa ma ozon. Tiye krasè peristil nan monsanjou. Krasè tout jou? bagay, gang nan kouri, wi. oui? Oui. Gang, bon, mèm pa mèm, yek terete ki fè ke le osyan... Non, mèm nègyo patrete, nègyo nan... patrete nan espasyon, aye sak te problem nan? Efektivman, se sak problem nan. Mèm ap gade vide, ou wè, ou wè Nap kito san souf. Jiska brez amge videyo sa la, oui. Nap mm -hmm. kito san souf. Souat, divers lot inite spesyalize. An dambaz kat sama ose. Yo kraze ka evite lom ap. Mem di evite lom. E, e lom ansanjwa plen yen. Plen yen, oui. Nap kito sa. Yo vole l'ajan. La polis se vole. La polis se se si. Yo kraze afel, et cetera. Vide tout mi atene. Depi kou ya gade koma geng nan remont akon. Mm-hmm. Ha! Donc, chan le zi ke... E jodi ya nou plus kampe sou fake news... Nous plus camper sur EWE Communication et c'est dans moment où on ne doit pas faire et ouai, même... même si la police là ça, je dis là, ce n'est pas une courir, présenter un bilan de quantité d'âmes go mm -hmm. que vous saisi, quantité de matériel qu'on vous saisies, ça ne représente rien, il n'y a pas de communication que vous faites sur la population, ni sous la gang. Parce que vous gang n'a pas un problème acheter des balles, Vous gang n'a pas un problème pour acheter des âmes, Vous gang pas un problème acheter des matériels. E toujou kontrol e wout li. Yen problem, lò wè tirel nan espas kote l ka prepare operasyon kote la lez la. Wè, chak bet gon milye naturel ke l ka viv. Kler. Yen bet la inan dlo l ka viv. Otomatikman kò wè we... si... Mbakon sak pase nan. No. E... Marcus Frizz. Dok... jan ke, man ki sou ka ese re konekte, man kon sa k pase san ble internet la gen ti problem, donk, men chèr kompatriot, jan ke man ki stab dil, donk, la polis ap mene operasyon, imediatman ou retire bandiya nan espas kote lta lez la, bandiya gen tan vilnerab. Se sak fowè, la me, toujou, basio dans espace côté yo meté gang nan d'yo li était là li campé dans espace là pendant continuer frapper la mené opération li pas jan su tiré deux coups de balle matin après ça le retirer colle li reste campé dans espace là et elle assurait que li poursuivait dit ça jusqu'à ce qu'elle revienne dans prête la main avec elle faut le faire fin faut le mettre lon côté si ça arrêter là pas arrêté Men si mandi sa pa deside depoze zam, i kontinye ap tire, ebyen eh page le chwa, i ap kontinye kase met nan bol, eh, kase met nan bol mandi sa, jis kanske yo vide la te, klen. Men an peyi da iti, maten la polis tou, li pran kontwa l'espasa, apre midi freze se, gang nan retoun an kon, men se kwa l'istwa? Sa pa fe sens? On prend contrôle matin et après-midi gang dounen. Ou On dit on mène opération occuper espace là. Et pour pas arrêter camper là. Parce que quel prend -pre diverses cartouches, prend quelques âmes présenter devant la presse, dit on mène opération. Et puis route nationale l'a toujours contrôlée par des gangs, gangs n'a l'argent encore pour acheter armes. Gang napre jwen l'ajan pou l'achete zan, maske li stil kontinye okupe wout nasyonal la. Moun kap pase, lap rasonen moun yo. Lap ramase l'ajan, la lap kontinye fe zak malonet sou populasyon, pou li jwen kop pou l'achete zan. Sel fwa som de kapab, aksepte la polis kontinye ap vin prezante ti bilan tet chat, memre le obi lan tet chat, pa don la polis som oblije djou verite ya. Sel fason m de ka aksepte la polis vinil prezante divers zam devan la pres, bay populasyon, w an di me operasyon men e patati patata etc. Men kati te katouche m pran, m de ka pa baksepte, m de ka pa beze keman san lavel, se sim de wè la polis gen tan arete divers moun ki nan kesyon e trafik zam ak bal nan peyi da iti, politisyen. yo sanctionne. On a fait qu'ils des âmes. Gagné, je rebelle dans qui te dit, onze familles. fait en mis. Qu'ils âmes à dans le pays d'Haïti. Nous, nous avons répliqué à et ton côté. Parce que là, nous prenons des âmes dans la police. Pardon, nous prenons des âmes dans Bandia. Soit yon M14, yon AR15, yon T65, etc. Ils ont pris des âmes ça. Ou de zame bandi sal papral ou re, rejouen la ajan pou ke li ajeton lot, moun kap bali zam nan ou getan mette lon kote. E wout, li kon kanpe sou li pou la ronsone kretien vivan mette pospeyaj la ou getan kontrolel. La, lopon zam, sa vle di, gwo bagay pe pa isye. Men la polis, ni la jistis nan pe ya pou kobare oken moun kap empote zamak bal la. Sa se en. E dezyanman tou, freze, sebyen se eme, wout yo stil toujou kontrole par de gang. Se wout yo toujou kontrole par gang yo, yo mette pospe ajo apre ramase la ajan 24 sou 24, la polis mette dil sezi 300 amjou diya, deme maten wap achete 500 anko. E pa bliye, kesyon fonciye a tou, fwa ge tan kontrole lpase. La ou di wap de zame gang nan, la ou di gang nan depose le zame, fwa ba... fò kreye mwaye depi se kote ou panse ki kapab pemet li jwen zam nan. Ou gen tan bloke, ou gen tan met kontrol le sou yo. Di gang nan depoze zam, epi l'paret devon li longe 5 zam. Epi l'kriyen dansou, paske fondsia stil toujou gran ouve, pa gen oken kontrol nan espasa, la bi jwen zam. Wout li toujou nan men li kontrole, a vre? Neg nan sekte privé politisyen, Qui utilisait gang pour régler affaire, yo. ils est toujours été là dans la ria. Quand elle va le passé pour déposer ça, ça c'est mentir ou abattre tout. Et depuis semaine passée, la police conservé des modèles bilan. Yo abanou même pas comprendre le bilan ça, yo. Bilan zem, kani Zam de l'Indépendance, yo t'emmène bataille. Hein? Dernière opération faite encore. dans Sema, qui Qu'on garde si améto et bonbon gaz qui percé on reprend, t'as boîte maquillage et 5 et au delà de 52... Et... CD, ok? et on e, prend par contre ces movies la police pour les garder, t'as télévision, t'as écran, mais ma c'est quoi l'histoire? et mais c'qu'y là, dernier coup pour tout y a coup la police a le down une autre image et puis boom les lages na figuino le dîne mener opération et puis après ça Lel la population comprend quoi quoi yo retiré information avait dit la police na gen fake news ouais pendant dernier temps yo la fon alvé Marcus fon bridant fon bridant la police pendant dernier temps yo là parce que m'a caché dou n'gial al, al download photo parce que pas bien nous semble avec africain oubil yo ta boulo ouais, ouais, non lo africain ba nous yo dire non mais et, la police doit comprendre que des bon en fait erreur communication du bataille Jodi à la ou non guerre contre gang yo. Et, et, et nan, guerre Donc, dans gang nan. Ouais, la guerre d'abord, c'est communication, c'est psychologie. Donc c'est jouer dans ma gang. Ouè, quelle que soit guerre a fait, ni mèl guerre entre deux pays. Ils ont bah, conventionnel, par exemple, la Russie face à Ukraine. C'est pile bah, qui dit, c'est communication. La Russie a fait Ukraine sentir que, ah, li met sous coule. Ukraine a fait la Russie sentir que, li ka font Et souli. Et chaque Côté ça, yo, a pu influencer l'opinion, soit pour joindre jeunes de l'autre pays, soit pour joindre approbation de l'autre pays. Claire et comme ça, il a aussi besoin de montrer que guerre à l'alcajéril, peut-être pour la Chine, qui a ballonné, ou bien dominé du corridor côté, l'Ukraine a montré que le bataille pour États-Unis qui a continué le ballon de Donc, ça veut dire que guerre, c'est communication liée. Donc, des bourras de baille ou on ou non, disons, ou te trop ou t'es envie de décrédibiliser tes tout E nan nivou ke la polis nan manke kredi la, mba kwe ke la protik e plus kredi, e, e toujou. La protik e plus, oh! e plim sou li toujou, li pa, pa normal. Son gesou do la polis sa. Toujou, donk la polis pa ka nan kesyon li trompe te trompel. Se chante menen operasyon, reyelman, ou biyo bat menen operasyon, ou jaz di ke ou tap wap progresi. Pon se gen progresi nan baye la, son enon, enon ger koui. Nan ger gen plus yo e batayi. Gon kote fome ne batay komunikasyon, fome ne batay psikolojik la pou jwe nan may gang nan. Gon kote tou fome ne batay teren, e se progresyon, so progresyon, pa bezen nan kouri, getan kouri al fè publikasyon, getan kouri al baymanti, getan kouri al fè fake news. Li pap aranje la polis nan, li pap ede institisyon korele la polis nan. E bon men personelman, e lap toujou metem nan posisyon kote mam di, ke si la ki prepare pou fè travè la fèl ki se l'armè ya. Paske wè la, l'armè ya pa dap bejè nan fè komunikasyon, pa dap bejè nan soublok. Sa l'armè ya bejè nan soublok. Paske wè ta pou wè nan espas la. Tout moun ta pou wè ke militè yo nan espas la. E mè mban di yo te ka fèn konen militè yo nan espas la, sa mwazè fò wè ta fè live, wè yo di, si l'armè ya pa wè tire kol tel kote, map fè repreza. Map touye moun, ge moun nan mwen, map touye moun, M ap kaze anten, m ap fe sou e si. Sa se levan, di la senti ke la poli, la mi agen pe sou koul, mm. ou bien la pre du batay la. E man klen se ma votou, man kus, e la ke go operasyon kap mene nou espas, premye moun kap di ou ke bagay yo ap binye pase, se populasyon an, oui. E sou wa samdou la, se populasyon an. Pase, de fwa, la polis dil mene operasyon, Men mm. moun ki pral ba ou bilan, se Welle. populasyon ak ap getan bo vaib la, yap djou mè sak fèt, populasyon ap getan djou a, ah, gon kouk fèt la ki pa piti. An pa denye man, yo ekspliko ke sa la polis ansama vek selil e, rezistans nan departement, nan aondisman akayen fèt. Mm. Populasyon ak ap bo vaib la, ou pa mm. mèm mèzoun postè mèm, e lò la polis ap vin prezante bilan, Wap wè yo gon konfios, Marcus. Waw! Sou maga ekstraordinèr. Ankor yon fwa fwoko, sou pèmet mwen, mm -hmm. se la ankor yon wap bom rezon, depi se teritro wè rekuperi, ou bien, ou prezervi, se li k vle di bilan yon pou populasyon. Kler! Eksatman! Kler pa mèm ge bilan zanm ki prezante, bo yon prezante, non? <laughs> sa vle di, populasyon santi ke gon yo libere wout la. Senti ke yo ekate menas la, epi li men mwen kwa pren la ou. La polis pat menm gen tan l prezante bilan. Non, Populasyon pren la ou, l fe fet. M ap su moun video, m ten dey moun sey de moun kap di, fok ban ta sorti, fok ta gen a rak sorti. Telman moun yo kontan, ke la polis vini nan bon mouman, li mette avèk dey goup d'autodefense, sanre le brigadyo, epi efektiveman li repous se menas la. That's it. Tese a liye. Da, la police n'a pas besoin de faire des choses qui sont présentées, ni de faire des choses qui sont présentées. C'est juste récupérer territoire. Je dis à la police la police que les gens mentissent. Quoi, non, c'est pour la police qui fait des photos de mentissants. clair, en ne peut pas dire Et c'est pas seulement faire photo et puis aller passer. Je ne sais pas si dit faut ils des places pour faire des photos après ça, ou vous avez fait des photo de la gang dans la mm -hmm. Non. C'est pour faire photo et pour être là pour nous enlever l'endormi là. Et puis, opération mm -hmm. en continuer côté bandit cacher jusqu'à ce qu'elle revienne pour être là, mais ensemble avec elle, pour nous prendre. Et puis, et puis peux dans la même zone, ça, on est sur qu'on fait zone, Carrefour. Seconde zone, Carrefour. Et après, local, qui était Grand saint saint là, il y a un côté qui l'hôpital, qui est le Simbi Continental, quoi c'est madame Atelik qui le fond là. Ouais, c'est la police a fond, un bah, sérieux. C'est non seulement pour une zone, ça, et puis, mettons, gros commissariat là-même. Claire, chaque pays a un problème. Moi, mm -hmm. franchement, ma pour un samarvore, j'espère ça, parce que pour réfléchir, pour croire là-dedans, il y a privé. Comment est-ce qu'il y a privé dans le pays d'Haïti C'est mon nouvelle seule, ma pas ma cacher tout ça. Mais, il y a une série de vacances qu'il faut mettre un côté. Parce ouais. que, dans la question de communication qui est extrêmement importante. Nèk de kominikasyon yo goun jan yo fè pe ya, Marcus. Mm -hmm. Moun ki ta suppose la pou ap trase egzamp sou moun ki gen kontra, i rete ansama avèk responsab kou ba ya. An bon egzamp klen. Lot la si gen kontra ansama avèk l'Etat pou ba yi kou ran. An lik mè direkte EDIH li. pou gale sereb ou loun kompa yi sa, ki si ye kontra ansam avèk l'Etat, pou bay kou an, baka gen magay konsa nan. Mase, mem responsa BDH la, l dejan gen ti chek li, an da kompa yi moun yo. Ou komprene peyi? Bon, nan kesyon konatel la, baga la pisanti kri toujou. Mbakon ne soufe eksperyans sa, deja ou monte sou sit konatel la, Marcus. Mm -hmm. L'amour de ça, e, Bon, même moi c'est d'abord moi son il apparemment son site qui pas sécurisé. Et d'un même j'avais avec un pilote boîte l'état. Imaginez. Question communication dans l'autre pays. C'est pour petit bagage qui pitié non. C'est pour petit bagage qui pitié parce que An epot ki momen, si sit sa pa sekurize, yon lot peyi kapab itilize servis entelijans li, yo pirate bagay kon sa. Tout sa kap pase la kayou, sa kap dinara, djou et setera, ep yon ge kontwa lou. Men, on dir a dirijan nou yo, se pon sel bagay, oui? yo reflechi mak. Mak kon souwe sa, dir mm. yo reflechi selman. Yo refleche a dir yon piye. E se si yo tap refleche ak dir yon te plantel, ita bo yo pa plantel epi wap refleche avè. Se bagay ki di ou makis. Wap refleche yon sema vek kon bagay kou pa kage. I di nan la vi wik asom. De fwa kon kon gone kire mon fi. Me, i re me fi ya. Se pa lan moun al pa genye. Pe kou nya, o ki perform nan se li mem ki imanman kouze. Mm. Reman seman fom nan, se tre bien. Remen seman vek garso wan, se tre bien. Men kounyan la, se yi shirel la k poublem nan gason. An bon kreyon le ou dou, menen kou lev la l'ekol se youn. Avèk yu ka fè yin fom, ou, e, ou fè inskripsyon. Se lèlri ve l'ekol la pou fè yi shita sou ba pou yi apren nan, e la rabaga yi la komplike. Pase, komon te ka kouprenn? Pou gen de responsable komunikasyon an don peyi, epi yon bon maten, kompa ya djo swazi le vel monte pou servis li. San oken eksplikasyon pa bay. Danyeman, di jisal gen problem. Moun ap fe plan, yon ap bay plan pase. Mem jan nou ka meten not deyo pou nou di kon sa, gen problem, kab koupe, etc. Di moun yon pa fe plan tou. Yop feblan, yop touche la jan. Ebi moun nan pa kajon internet. Ou gen kwa bou sou akavon tou, se tan zatan moun degout soti la dan. Se kwa l'istwa? Gonron ba akipi du, konyan la. E moun ki gen kapservi avek e, telefon potab, alo moun ki utilize yon nan rezo yo, swa diysel, swa natkom, Soutou Digicel. Gade, m pa konensi de fwa se si plan kou fe ya. Ou men si, si li liye avek kategori kliyon kou ye ya. Pasou m gen impresyon. Gon kategori kliyon ye, gon seri se de servis ou jwen, gon lot kategori ye, gen de servis ou pa jwen. Ou ka bezwen ou moun ki nan servis a la kliyantel. Depi jodi, arrive jusqu'a demen, jusqu'a mem, apre milon pa jom jwen. On a l'impression que ce pas un service pour une catégorie de clients encore. On pas joindre un monde qui répond nous. Beaucoup a nous, même si comme si on pas automatisé que exister n'existe pas, Et, il y a des hommes qui disent ça, moi-même, je ne l'ai pas personnellement utilisé. Il y a des services, alors, service à la clientèle, oui, obligé obligés de payer. Je ne pas vous dire ça. Comment vous dites service Service à la clientèle, obligé de payer. Vous Ling ebi kou nyam mwen e pey sebi. E Et e suto se dijisel, goun kategori de moun, de kliyan, ki pa gen akse avek, on vwa ou bien on moun kom reprezentan servis a la kliyantel. Ou ka goun problem, soya de promosyon, de plan, goun problem kelkon ki liye a servis yo, e ki ou pa jam ka jwen an moun ki repon nou. Debi jodi, yari vez ka lejezi toune. E pi spot publicite apou le, wè oui, nan radyon nan tout peyi, a digisèl de non, loun. A jom konè, donk si digisèl goun problem, ke lè di l goun problem nan nivou sa? <laughs> Men sa kistwa de pakajou nan moun, nan, servis a la klientel ki pou servou la, li di ampil, e se pa respekte klien yo. Oui. Se pa respekte klien yo. Koman pou servis a la klientel ou kompany ou bi an entreprise, li pa fonksyonel, piske se yon nan servis ki pi important Ce n'est pas le important, parce que ça qui met en lien avec le client, le important, même que les gens qui ont dirigé, des fois, il y gens qui ont dirigé. mais les gens qui jouent service, c'est facile. Parce que des fois, les gens besoin de gon La promotion qu'on n'a pas, une façon dont on l'utilise, on n'a pas besoin de comme service. Alors, comme représentant un service à la clientèle qui peut balancer. ça, c'est extrêmement important. Et on ne peut pas avoir des pa problèmes à poser dans un pays sérieux jamais je ne sais pas c'est quoi pa... bon on l'autre bagay so, encore il y a une qu parole qui dit superman permettre client c'est roi chaque grand client compté et pas gagné à faire catégorie client j'ai l'impression parce que moi même pas vérifier ça en particulier que c'est se tag service à la clientèle oui, dans le c'est surtout mais il réservé à une catégorie de clients peut-être c'est monde qui fait abonnement qui paye gros comme chaque mois qui gagne okay. accès avec monde qui dans service à la clientèle Peut-être parce que je imaginer que je me fais abonner et que je paie comme chaque mois, que service-là okay. est bon. Que service-là pas bon pour me partager nos mon le monde, dans le service à la clientèle pour les problèmes qui pourraient répondre avec problèmes. moins okay. je m'imagine que vous catégorie de clients qui a accès à ce service-là et y l'autre catégorie et catégorie qui n'a pas accès avec ce service-là. Ouais, ça, c'est une méchanceté de la part de Digicel. Se kou... pa respekte populasyon an, se di populasyon an ke an yon pa ka arrive msi, mpa baye servis sa. E bon zon bagay, kon yon la ki yas ki responsab pou drase egzamsou di visel, si responsab kon a del yo. Bien sur. E komportman yo montre. Yon pou lese pou lese kananibou sa. Eksateman, e komportman yo montre ke yon menm yon gen chek yon nan di visel. Li klè pou kompran. Pase... Le mounyon kon ap fe manifestasyon makis, moun toujou di sa, al manifeste devan Digicel, sa pa preglanyen, se nan de konatel pou nan ale. Bien sur. Al manifeste devan Digicel, Digicel fokite pe ya, Digicel se si Digicel. Non se pa Digicel, se konatel ki pou met eh, presips Digicel anseman vek nat kon. An brem ekzamp la Republik Dominiken. Citoyen Dominiken yo ap manifeste kont Haitien ki envaye pe yo Ils ne sont pas allés devant consulat, ambassade haïtienne, pour al di dirigeant haïtien. Ou non, ils sont allés devant palais, ils sont allés dirigeant, ils sont allés jouer à binader, ils sont allés dire à binader, il faut dégager décision. S'il ne pa prend pas de décision, il même passe même en action. Il kote moun ki responsable dans le pays. Ils font ça pour yo faire. Là, c'est responsable qu'on a de l'acte supposé, baille, dit on le sent, mais qu'on là. log a de sit kon a tel lak pa, menm sekurize, eske wè moun sa ou sembla moun, ki ka bay, e di vi selon le son nan peyi d'Haïti. Mouk bon, makis, li deja neve, se sou kè son sa. Se go go di. go go son gounèk diye, an gounèk. Donk, ese la moun kopren ke, li pa fòrsèman, son toazèm opérateur, ki vin sou mòche yak apre ze poulem. Non, men se d'abor, stryktyo ki la, kon a telant notamen, e ki sou pose fè travay li jen pou l'fèl, pwoske l'pa normal, ke deja, servis yo pa top, servis yo pa, e yo pa fiable, nan o nivou, e pi an plus, pou pa ka jen de akompaiment, opre de, de la pa ou de servis a la kliantel DJCell. Li pa normal, aloske yo dim kliant sewa, aloske yo dim chak kliant konte, me koun ya la ou kategorize kliant, bon yo goun kategori de kliant, yo, vraiment gagner accès à tous les services de la GICL. Et puis, il y a une autre catégorie qui lui même il est d'y arriver jusqu'à 2001, elle n'est pas besoin de service, ce n'est pas normal. Donc, ont mettez l'autre dans des autres, qu'on a tel sur tout, pour baisser ça, lui même les une fois pour toutes. Mais tant mieux, si nous sommes capables gagner un autre opérateur en troisième, qui est capable de faire GICL avec notre compte plus ou moins et ce quoi, parce que nous sommes, voilà, tes pour lui, venez de GICL, et puis voilà, les même obligé de ranger Chital jusqu'à ce que GICL brûle. He. Eti si el rotounen nan pozisyon vwa la teya anko pratikman, menm si genat kom ki an ha iti. Men sa ro se de suje ke moun pa abode mbakoun pou ki rezon. E, men son suje ki eksemenman importan parce la nan paye de telekomunikasyon. E kel kon sa so a fè de fondamental nan peyi, kesyon renseyman, kesyon intelijans, kesyon informasyon, vey des informasyon, wap bezwen kon a tel ki se on eleman sentral nan kesyon sa. Don wap bezwen operatèr telefonyo parce ke Le, et mona par la mon texte message envoyé partage des formations faites partage de données a fait internet what besoin et opérateur kounga là plus que nous des opérateurs c'est plus ça bon bon bah on là si abritable y a itel ou bien abgon l'autre cap vini ba, konne, mais au moins t'abgon troisième qui vient là et qui vient balancer bah là parce que là et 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 comme si deux opérateurs sa yo. a eu arrangé ou fait corruption même gens ja. oui <laughs> <A tout laughs> e pi pa, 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 pa jom ge to a gopleye, no? Nan <coughs> mouche! Yo adapte yo? Non. E me wala! Voilà. Wala, voilà. pase, pou bon, mdou, mwaple sou jovenel Moïse, komon te ka kompran nou se responsab e komunikasyon nou peyi, e pi, ou tande, maten mout kareman, levon maten, l fet witi, dupal ge pan gaz. E se kwa l'istwa? Se kwa l'istwa, Makis? Sa se yon. Desyamman tou, ou tande, Kestyon ti koute siye, fò siye sa pou 10 milyon, fò siye sa pou 20 milyon, fò siye sa... Sa fè si, neg yo debi yo rive nan peyi a, yo aranje yo, yo rentre nan sistem nan tou. Pase, gade bien pou wak yo paket peyi, diji sel pase, kompa isi la yo, yo mette yo deyo. Yo mette yo deyo. Ebyen, maten bout rive nan Haiti wakon salve, li naturalize la isye la. Li biye a isye pa sou, a yede servis ke lab jwen, ou men mou baka jwen li. Maten mou bako la an kono, mou bako la an kono. et sont l'autre qui n'a pas c'est l'autre job monsieur pardon dis c'est l'homme gain l'autre job monsieur pardon dis ba commission dis c'est l'homme m'a pli ça dernièrement monsieur pardon dis c'est l'homme c'est gain l'autre job quel temps là bon et non l'autre job mais comment quand mon pays a fonctionner et tout ça ah bon et c'est l'autre réalité bon et je dis ce vendredi marcus bon on est les vendredis garçon même si pas de gros piscine mais gardez sous un outil qui veut l'autre tremper quoi quoi c'est extrêmement important Toujoun nou moun pou fè ti masaj pou tout, sa a ah. mèman important wè <laughs> <laughs> bon, oui, sa <laughs> mèman. <sa, ameneri> pou la chè <laughs> mèmyo. Impotant gasson. Ay, pranson e kouwa li, li moun apil. Mwen se te ka, mba oui. konen sou wap jen kek klas yo ga pou fon detire kouwa men. Ah, <laughs> eh, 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 Koume mm. di se met kouk ve e kou, e me met kou ap jere kou. Pas de problème, garçon. Eh bien, dernier mot, pour nous capable de finir l'édition spéciale, ça. Bon, merci et à tout le monde qui t'a suivi et live là et qui a accompagné dans notre travail là. Et je vais tout simplement dire à follower, fanatique taxex qui dit que ce travail est MTPTC. Non, ce travail qu'on hmm. a tel, dans la mesure où qu'on a tel, c'est le même cap réguler service dans question, ça. Exactly. Donc, organe regulateur yon mou pou li di nan kisyon sa e organe regulateur pa minister sa vò publik se konante lè kè li donc sa alite eksevman important pou nou rappele e moun kap suiv lan donc nou te tre konten lansman vek yo pou nou ajoute le pou nou ajoute pou nou partaje san genye kom lò si yon informasyon kom ente a kanalize determinasyon ap toujou mèm ap toujou dispose pou nou fè travè la fouko a demè m ramase paket mwen koz abitan pa mize la vil m pralè Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.